Se tout moun ki gen kòb dans le monde, prèske tout se kriminèl. Tank legliz pa genyen pwisans ekonomik, Because the less power, economic power the church se tank li pa ka fè yon enpak. The less impact it can make. Sa vle di sa wi, tank legliz pa gen pwisans ekonomik. The less. La paix et grâce de Dieu avèk chak moun ki asèpte mete men nan pat lan pou n swiv Kris. Bonjou. Kòman n te dòmi, kòman n leve? Nou konn bagay yo pa sitèlman fin byen, men avèk pwisans Sentespri, n ap plis ke venkè. Nou konn non sa deja, se Anvi pou Syèl. Si n pa ta vle di, nou kapab di anbasadè de Kris. Nou te fè yon videyo pou n te pote yon seri de repons bay pastè Amel Lafleur ki di l se yon apot, li di l se yon sèvitè Bondye. Sanble ke sèjousi legliz vin pèdi gou bouch li. Yo di nou pral pote yon seri de repons a pastè Gregory Toussaint nan videyo sa ki di si legliz pa gen pwisans ekonomik, legliz la pa ka fè enpak. E yon lòt bò ankò, nou pral montre w pastè Amel Lafleur k ap ki prepare yon repons pou pastè Gregory. Se tèt chaje. Abòne, like, pataje, kòmante. N ap pran ti poz lejèman. N ap tounen pou n ba w plis bagay. Nou salye w trè fò ankò nan non Senyè Jezikri ki gen tout pouvwa. Nou salye ansyen abòne nou yo, nou salye nouvo abòne nou yo, e nou konnen ou menm se aprè videyo sa ou pral abòne. E pandan w ap gade, n ap mande w poz videyo a. Voye je w adwat, w ap wè yon ti bouton an wouj ki make abòne, oubyen s'abonner oubyen subscribe. Peze l. W ap wè yon ti klòch, peze ti klòch la. Asire ke de zòrèy yo moute sou li pou w kapab resevwa tout videyo n ap gen pou n lage yo. Ban m fè w tande ti kal nan pastè Gregory Toussaint avan nou antre nan plis detay. Tank legliz pa genyen pwisans ekonomik, Because the less power, economic power the se tank li pa ka fè yon enpak. The less impact it can make. Tande sa wi, tank legliz pa gen pwisans ekonomik. The less. Mèsi. Pastè Gregory Toussaint di, si yon legliz pa gen pwisans ekonomik, legliz sa pa ka fè enpak. Petèt, nou p ap di ou menm k ap tande videyo pa konn sa sa vle di pwisans ekonomik. Pastè Gregory vle di, si legliz sa pa gen lajan oubyen p ap antre lajan, legliz sa pa gen pwisans. Premye kesyon n ap poze pastè Gregory, èske si yon demon moute nan asanble an, se lajan ki pwal chase demon sa? Sa se premye kesyon. Èske si yon demon moute yon nan asanble an, kòm se pwisans ekonomik ke l wè, se lajan ke l wè, èske se lajan ki pwal chase demon sa nan asanble? Ann tande videyo a. N ap tounen pou plis detay. Tank legliz pa genyen pwisans ekonomik, Because the less power, economic power the se tank li pa ka fè yon enpak. The less impact it can make. Tande sa wi, tank legliz pa gen pwisans ekonomik, The less economic power the church had, the less impact it can make. Lòske nou te fè 2 semèn, lòske nou te fè 7 jou pou Pak la, When we had the seven nights in the Easter week, pandan semèn nan, nou touche apeprè prè de 2 milyon. 500 000 vues sur internet. We touched over 2.5 million lives over the internet. Sèlman, sou entènèt, sèlman Facebook avèk YouTube, nan yon semèn. On Facebook and YouTube in one week. Jodi a, m ka fè kalite enpak sa nan kominote a. Nowadays, I can make that impact in the community. Men sa k fè m ka fè tout enpak sa touche des millions de personnes. The reason why I could do Se paske Billy Graham te envesti nan mwen. Is because Billy Graham invested in me. Nan ane 2000. In the year 2000. Pou l te fòme des évangélistes. To form evangelists. Men si Billy Graham t ap mache avèk dèyè chire, But if Billy Graham walked with èske l t ap genyen 60 milyon de dola would there be $60 million pou leve 10 000 evanjelis atravè lemond? 10,000 evangelists Epi li voye youn an Afrik, li voye youn an Chin, li voye yon lòt a Pari, mwen menm li voye m an Ayiti, epi l di fè enpak nan peyi w. Make an impact in your country. Si l pa t gen mwayen, Unless he had the means, èske l t ap ka fè l? Would he be able to do that? Donk se paske It's because li te gen mwayen, he had the means li te kapab fè enpak that sa. he can make that impact. Donk sela vle di, So that means tank legliz pli pòv, the poorer the church is, se tank li pa reprezante anyen sou latè. The less it represents on earth. Tank legliz pli pòv, The poorer the se tank li pa ka fè enpak. The less impact Paske ou ka priye, it makes. Because you can pray. Ou ka gen le Sentespri, You can have the Holy Spirit. Ou ka pale an dòt lang, You can speak in other men lè w ap monte American Airlines, But if you're going to American fò w peye 1 dola. You have to pay 1 dola, 1 dola, In dollars. 1 dola. In dollars. Non, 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 1 dola w ap peye. In dollars. W ap parèt devan blan, ou mèt pale an dòt lang, ou mèt priye, si kò w pa peye, ou p ap monte, mon frè. Unless your ticket is paid, you can speak in other tongues. Ou konprann sa m di la, di glwa. If you understood what I'm saying, you can do all that in front of the airport. Doing all that, my brother. Si tikè w pa peye an dola, Unless your ticket is paid in dollars, ou pa p antre. You can't. Mèsi ou t ap tande videyo a, nou pral pran yon grenn vèsè pou ou avan. Paske tout repons n ap bay mesye yo, se avèk Bib nan men, paske nou pa nan bif, nou pa nan diskisyon ak pèsòn. Nou prale selon 1 Timote chapitre 3, le vèsè 3. 1 Timote chapitre 3, le vèsè 3. Li di, li pa fèt pou l renmen bwè gwòg, ni renmen fè kont. Okontrè, se pou l gen pasyans ak kè poze. Li pa fèt pou l renmen lajan. Kounye a nou wè se plis lajan mesye ap chèche. Men non pa pwisans Bondye. Paske pastè Grebac ka di, se lajan. Wi, li pran de UNICEF pou l moutre san lajan ou pa ka vwayaje, se vre. Men pa bliye, Jezi Kris di, nan Matye chapitre 6 le vèsè 33, nou dwe chèche bay bagay peyi wa ki nan syèl la premye plas nan lavi nou. Nou dwe chèche bay bagay peyi wa premye plas nan lavi nou. Apre sa, tout lòt bagay ap vini kòm degi oubyen kòm ke. Li di pou moute avyon se dola wi se dola. Men si Kris vle ou ka pa peye yon dola pou moute la, pou moute American Airlines. Si Kris vle, Sentespri ka fè w moute pi gwo avyon nan mond lan san yon goud. E se konsa tou, ou ka gen dola nan men w, ou pa ka moute okenn avyon, Sentespri ka bloke w. Sentespri ka bloke w. Paske sa fè konprann se lajan ki pi enpòtan. Pwisans ekonomik la bon se vre pou achte yon bib fò w gen lajan. Men si Sentespri vle li ka fè yo fè w kado dè milya de bib san yon goud. E nou pwale nan Matye, nan Matye chapitre 5, nan Matye chapitre 5, le vèsè 3, men sa l di. Benediksyon pou moun ki konnen se pòv yo ye devan Bondye, paske peyi wa ki nan syèl la se pou yo li ye. Benediksyon pou moun ki konnen se pòv yo ye devan Bondye, paske peyi wa ki nan syèl la se pou yo li ye. Gen anpil nèg k ap di Jezi Kris ap vini, jan nèg yo alèz sa sou tè a, nèg yo pa ta vle Kris vini deja. Paske anlè a nèg yo p ap gen lajan pou yo sèvi. Nèg yo p ap gen bèl machin liks pou y ap woule. Humm yon pastè pa ka reve depi legliz la pa gen pa gen pwisans ekonomik li p ap fè enpak. Se lajan ki pral fè fè enpak. Menm si te gen pi premye milyadè o mond, si Sentespri pa vle fè enpak, li pap fè enpak. Se mache ou pral mache peye chak moun pou y ap pale de legliz lan? Lè Sovè a te vini, yo pa t peye nèg ki t ap gade mouton yo pou te mache bay pawòl la non. Wa maj ki te vin adore Kris la, e pa peye yo te peye yo pou yo te vin konn kiyès Kris ye. Men kounye a nou wè bagay yo chanje sèjousi. Sèl sa n ap di pastè Gregory Toussaint, lajan pa ka fè legliz fè enpak. Sèl sa ki ka fè legliz fè enpak, se pwisans Sentespri. Menm si legliz ou te gen yon milyon de moun, depi w anba kontravansyon nan men lesyèl, legliz ou an a zewo. E nou pral fè yon lòt videyo pou nou pale, pou nou montre w nan 7 egliz yo, legliz ki te panse yo te pi byen kanpe, epi Kris te di yo yo pye atè, yo toutouni, yo pa kanpe sou anyen menm. Pou n moutre pastè Gregory, legliz li ka gen anpil lajan se vre. Men Kris ka gade l kòm yon legliz ki pi pòv sou latè. Ou ka gen anpil lajan se vre, men si w pa gen Sentespri Bondye nan legliz la, se lave men siye atè. Ann tande Pastè Amel Lafleur ki pote yon repons pou Pastè Gregory tou. Tande Gregory Toussaint. M pa konn si ou te tande. Wi. M tande Gregory Toussaint literalman. M tande e m di Gregory Toussaint, Pastè Amel Lafleur, Apot Amel Lafleur, m ap prepare repons pou ou. Pou nèg la di w ke si legliz la pa gen enpak ekonomik. Li pa li p ap gen enpak espirityèl. Li pa gen enpak espirityèl. Oh, kote l aprann? Li pa legliz. Kote w aprann bagay sa?